Chè, konpè, chak jou fè moun vin chita la, chak jou, chak jou fè moun vin chita la, di ke yon nèg ap vin la pou l ban nou yon ti travay, ti travay bagay, e jan m kite lakay pou chak jou fè m vin chita la, bagay sa, ah, mwen m prèske depasyante la, m ap wè chimen m. Non, ou pa ka dekouraje konpè, bon. Misye te pale avè m, li te di m gen tè sa li gen pou l tire la, pou l mete yon lòt kote. Li poko di m ki kote egzakteman l ap mete l, men li te di m gen ti tè a la pou l tire ti tè a. E si n ale lakay la, bon, kisa nou pral jwenn? Katiana, kòman w ye? M anfòm, bòs la, m anfòm. E ou konnen rele m rele w la, se yon nouvèl m pran la, gon dil ki pral tonbe la, dil sa se pa nou li. Senpman, m ap bezwen pou mwen pou ban mwen yon grenn sòlda. M ap bezwen plis pi devan, men pou moman kounye a se yon grenn sòlda m ap bezwen. Èske ou tande m? Wi, pou bòs la. Mwen di m depi kilè yo m ap al chache kounye a la ba ou. Ebyen ok, dakò. Dil sa gen pral tonbe se dil pa nou pou l ye. Wi, nou menm fò nou gen dil sa. Ebyen ok, dakò. Sa fè al tcheke yon grenn sòlda epi pi devan n ap jere, n ap chèche lòt sòlda la, ale. Ok, men t al chache kounye a la? Mwen t al chache. Ebyen ok, bòs la. Men vè w la wi. Ok, w a wè se vè. Ok. E nou deja la. Fò nou reziye nou paske kote ou ye la isi a la, yon gwo kote ye la. Gwo kote pase la, la nèg yo toujou ap fè dil la, lage bagay la dèyè a la. Lè w gade ou pa janm konnen kote dlo soti. Ou pa janm konnen sa nou ka jwenn la paske nou pa ka ale de men a vid. Konpè, m tande w di yon bagay la, li ban m kè sote wi. Sa ye konpè? M tande w di dil. Gèlè w pa konn sa k rele dil la konpè. Dil la se yon bagay, se yon bagay si w tonbe nan men w, tout kò ras ou ka fini pou li wi. Ebyen konpè se pa sa Bondye leve chemen chemen nou pou nou pase. An pou jan nou ye la Bondye pita pou yon bagay bon se pa dil li ta pou li ban nou. Non nou di sa konsa men n ap tann nèg la nou pa ka leve n ale paske. Ah mwen m depasyante paske bagay sa ou tande k rele dil la konpè se yon bagay si bagay sa ta tonbe nan men w gade ou gen pou wè chèf epi e gang tout pray nan dèyè w wi se yon bagay si w di w pray mete men ladan se yon bagay mwen depi m tande bagay sa mwen m tou prèt a pa vin la ansanm avè w m bon zanmi w se vre men depi se bagay sa mwen m ka pa menm vini la paske jan w wè ou te di m se ti tè n ap vin kare pou kounye a w ap vin nonmen afè dil. Mwen son bagay mwen bagay sa son bagay m pè anpil paske m te gon mesye bò lakay la si m wè li te antre nan dil gade mesye a pa fè 3 jou yo tirel e lè yo tirel la yo tirel mal yo pran nèg la yo trennen yo trennen yo woule nèg la atè mwen m sezi pito yo te tire nèg la epi yo te kite konsa men yo trennen nèg la yo kase tout pye tout je yo pete tout nèt mwen m pa nan bagay sa non paske bagay sa ou kòm ou di se la nou pase bagay. Men. La yo konn lage yo la, e kisa. La menm yo konn lage yo epi lè ou pran m ou vin la avè m konpè. Non ou konnen e ti travay la mesye a te di fò nou vin fè ti travay la la, nou vin tann li la. Wi fòk li vini se li te di nou vini la li pa ka pa vini. Wi, m apèn ateri la. Konn peyi lòt bò pa bon pou mwen menm, m antre nan peyi m. Konnen. Pa gen cho non menn. Nenpòt sa k tonbe m ap ba w bri. Sa pa gen pwoblèm non menn. Konnen peyi a trankil, trankil menn. Sa pa gen pwoblèm. M ap fè w konnen. Ok. Maria, Dyesèl, konnen se grenn vant mwen menm. E m ap bezwen ranfò nan bouk, nan baz la, nan geto m lan, se mwen k kòmande. M ap bezwen ranfò, m ap bezwen pou chache kèk grenn vanyan sòlda ban mwen. Epi nou pral travay. N ap met lame nou sou mouvman, nou pral travay paske gen bagay nan lari a. Ho manman! Bagay yo kòmanse lèd nan ponyèt mwen la a. Gade gon pakèt medam sou tèt manèt la k ap fè yon pann zen de dil, dil, dil. E mwen menm pasajè sa poko janm rive menm pèdi batay, dil sa e dil pa m pèsonèl. Ye la. La twò lib wi, la pa gen anyen k ret ladan non, m p ap ka ret la non. Mwen tcheke mwen, paske medam yo sou tèt manèt la ap fè repetisyon rèd wi. E m konnen m pral kanpe ladan la, nenpòt sa k ap pase m ap. Pa gen de m pa gen twa, sou sèl de jwa e pasajè m pase m ap pase. Kwè la, m pa ka nan jwèt nan moman sa la menm afè dil sa menm, paske gon bòs Ti gen enpresyon jwè la, jwè sa yo a, kòmsi m di w se moun ki bouk ak lavi yo. Sèkèy yo deja la di, yo bliye tèt yo pou resevwa ti dil la. Men non, sa pa ka pase konsa non. Mwen menm sa m fè, m pa sipoze renmen lavi non, m sipoze renmen lanmò, paske nèg sa yo, se lanmò yo renmen pou yo jwe l. Pasajè, jwèt pou ou. M konn sa m ap fè, ke m lage. M ap di w yon bagay, e ou konn kote pou w al vann dil la? Kote m al vann li, m ap mande. Adje, konpè! Ou konn kote pou w al vann li? M ap mande, n ap fè efò, nou mande, n ap mache, epi pou nou bat pou nou, pou yo pa jwenn nou avè l nan men nou, ou konprann? Anben, konpè, m ap di w, lè w di w pral mande a, bagay sa k rele dil la, yo pa fè moun konfyans avè l non. An ka ke mwen menm ansanm avè w, deja nou gentan bat mizè nou ansanm, nou pase mizè nou ansanm, nou fè tout loutcha nou ansanm, gade pou dat nou la, chak lè yo gade wè chèche m lakay lan pou nou vini, pou nou bay vye ti tè sa la, bon. Sa pou nou fè. Bon, m konnen si dil, si w di afè dil ou di a, mwen bagay sa se yon bagay m tande pale de li, men se yon bagay m pè. Se yon bagay se ladan w ka mouri. Bagay sa depi w ladan w pa p dire. Kòm ou di w gen kote pou w al vann, men lè m jwenn ou a va vann li, ou a ban m ti pa m nan, oubyen sa w kab ban mwen. Men menm lajan an m ap pè. Se vre. Eben, fòk nou oblije, wi, imajine w, nou, depi maten nou vin la, nou chita la. Nou pa gen anyen nou kite lakay vini pou timoun yo, anyen. Bon, si Bondye se sa li ta lage nan men nou. Menm lè nou pa ta ka vann li rapid, fòk nou ta fè fòm pou nou ta vann li, pou nou ta ka fè manje timoun yo, paske. Se sa w di a, se sa vre. Bon. E malere nou ye, bon, men gade depi maten nou la, nou pa kite anyen, nou pa, bon. Nèg la poko janm vini, nou pa konnen si l ap vini. E fò nou blije tann li, nou pa ka rantre ak de men nou avid. Yo deja konnen nou soti, fò se espwa nou y ap tann. Anben, n ap tann pou nou wè, pase lè w gade vre, jan w di a, kòm ou di w konn defann ou, si dil la, si w ta pran, si w ta pase la, yo lage, yo ta jwenn li. Kòm ou di w konn defann ou, nou pa gen pwoblèm. Si w di wa va jwenn, wa ban m ti bagay, men m pa bezwen pou vant mwen plen non. Lè m jwenn yon ti bagay pou m manje. M pa bezwen bagay, men kòm ou di w konn kote w ap jwenn li, pa gen pwoblèm. N ap fè pridan. Bondye ap kouvri nou. Dakò, konpè, n ap tann mesye a la. N ap tann mesye a la. Sa nou jwenn n ava lakay la, paske nou pa ka rive lakay la konsa. Si nou deja deyò, nou pa ka leve n ale kouri konsa. Mwen, n ap tann li, bon. Fò l vini kantmenm. Se pou nèg sa gen bann tè sa la, bon. Ti kras tè sa yo m wè la, p ap ka fè anyen pou li. Non, li gen materyo k ap vini toujou. Ou pa te di nèg gen konbyen kamyon k ap vini. Ap gen konbyen kamyon k ap vini, n ap tann li. Li te di sa, li te met sa la, bon. L ap fin montre nou sa pou n fè a, lè lòt materyo vini la pou n ka konn kote pou n lage yo. Si l te vin la, m byen grangou la, lè w gade. Ou kwè tout bèt sa yo lòt bò a e pou misye? Ah non, misye gen bagay nan men l. Misye gen bagay nan men l. Lè w gade misye menm tou, li konn fè dil li vin la tou. Wi, sa yo, lè w gen tout bagay sa yo konsa. Pil tè sa yo, gade yon konpayi la, gade jan sa y ap fè la. Wi. Èske se bon kouzen misye konpayi sa ye? Oh, nèg sa yo nan dil vrèman wi. Nèg sa yo nan dil. Sa k anpeche yo ta jan w di a, yo ta vin lage yon dil pou nèg yo la. Yo pa ta chonje. Yo pa ta chonje. Gade nan gaye jaden la, nou ta jwenn yon dil la, n ap tou kwè. Kòm ou di ou konn ou va degaje w avè l, n ap vann li. Degaje m kanmenm. N ap tann li. Ok. Ebyen pa gen cho. Ebyen. Men jwè a, m te vin avè l. Se vre? Lady, kòman w ye? Pale fò non menm. M te voye demwazèl sa jis pou l t al tcheke yon sòlda pou mwen, sa vle di ke se yon sòlda ki gen kran, ki prè a mouri, tou sa, ou konprann, paske gen bagay deyò a, ou konprann, gen bagay deyò a, men lè m bezwen sòlda ki vanyan, èske ou prè a kenpòt ti moman, jis ou prè pou w travay ansanm avè m? Wi, m prè. Se vre? M pral abiye w. M pral abiye w men. Depi jodi a, Tatiana, Wi. Mwen di anba kontwòl ou. Ok. Mwen di anba kontwòl ou. Atche, konpè, bon. Mwen m santi grangou ap travèse m la, mesye m genlè mesye pa vini kounya. Ann ale, n bay bwèt lakay la, n a tounen ankò. Bon, e pa sèl ou non, bon. M te di w an nou rete, bon. Genlè n a prale, n a tounen kot misye ankò paske depi maten nou la, e lakay la gen espwa, si yo pa janm wè nou, yo ka pran sa. Lè nou rive, menm si yon dlo sèl. N a gade sa pou n fè. Paske, bon, gade nou rete la. Travay la bon vre, men pa ka rete rete. Ah, pa ka rete. Tout sa w di l se sa. Kòb la. Ok, dakò. Sa fè, tout sa se dil pa nou pou l ye, tande. Ok, ou tande men? Dil sa e pa nou l ye. Ok, dakò. Nou mèt deplase bòs la, pou nou rete la, kite l mache deplase. Non, li gen dwa mache devan. Ok, mèt mache devan. Katiana, ou kwè nan manzè? Wi, sa e sè m bòs la. Wè depi se mwen menm ki ba w moun, ou mèt kwè nan li. Ou kwè l p ap trayi nou, si l vin trayi nou, ou ka pèdi wi. Oh, bòs la, depi se mwen menm ki ap pran moun la, ou mèt kwè. Ou pa kwè nan mwen bòs la? Ebyen ok, dakò. Ebyen ok, depi ou kwè nan mwen la. Tout bagay nan mwen tande? Wi. Byen kontwòl lari a. Ok. Ok, ou mèt lage w. Ok, pridan anpil wi bòs la. Ok, ok.